Oh, cheri, eskize m, foto yo m ap voye l ba ou vre wi. Bon, yè m t ap fè w esèy m voye l ba ou men m pa t gen megabayt. 50 SMS m te fè m t ap eseye voye l. Oh, ok, m ap fè l pou ou kanmenm, m ap voye l ba ou. Yo, eskize m. Ok, m ap rele w talè paske m pral pale yon patnè m. Ok, dakò. Sa k pase? Yo, pa gen nèg ki gen gwo ponyèt isi a menm. Gwo ponyèt? Tankou nèg k ap fè spò yo? Wi, nèg ki gen pòtay yo. Pòtay. On pwoblèm m gen la. E pase m ap pase bò isi a tou, m pa konn bò isi a tou. Ou pa ret nan zòn nan? Non, ki pwoblèm ou gen la? Ou pa konnen siklòn ki te pase avan yè a? Wi, siklòn nan. Gwo van. Wi, on machin te gen nan pakin men nou jwenn li chavire. Machin chavire nan. Oh. Van k chavire. Ah, e bay 59 wi menm. Ah, m ka leve la de nèg wi men, on ti souke sèlman. On ti souke? Wi. Ah, konn pa w peye. Kòm ou di ou pa ret nan zòn nan, m ap jere w men. W ap jere m? Ok, pa gen pwoblèm. Kote machin sa ye? E jis pa dèyè men. Ok. Ann al la. Yo, dat m ap mache la menm. Ou rive men, men la mak pakin nan ye. Chè pa fè m fè kòve non. Mèsi davans wi freo. Ok, pa gen pwoblèm. Men machin nan ye baz. Sa w di, w ap ede men. Sa w fè la? Bon m di w e pa mwen, e van ki chavire machin nan. Van ki chavire machin nan? Ooh, poukisa w pran m menn? Ban m di w menn. On èd m mande w, si w pa kapab di m ou pa kapab menn. Pou ale, m ap pale avèk madanm mwen, pou ale w pran yon ti kaka konsa, pou di m konsa m vin ede w leve? Sa w fè la menm? Yo, bon m di w menn. Ok, poukisa w pran m? M pa di w anyen non, m jis di w si w ap ka ede m bay li menn. M ap ka ede w. M ba l. Gad poze non menn. Kounya m pral moutre w kote machin ka fè aksidan. Ou wè van sa a se bon twonpèt la. Yo menn. Men sa w fè m la menn? M ap pale nan telefòn ou fè m vin la pou yon ti kaka konsa menn. Ede m te di w pou vin ede m wi menn. M pa t mande. Yo, men ni menn, men ni. Èske w pa wè? Men ni wi. Ou wè vakabon, ou di zòn sa chaje vakabon vre. Nèg la kòman wa pou granmesi menn vini pou yon ti kaka ou vin ede l. Sa vle di yo pran tout moun pou makak. Vini, ban m yon grenn fig. Oh, e makak.